valè. Are they servants of Christ? I speak as a fool. I am more in labor, more abundant in stripes above measures, in prisons more frequently, in deaths more often. Five times I received from the Jews 40 lashes minus one. Three times I was beaten with rods. Once I was stoned. Three times I suffered shipwreck. A night and a day I have been in the deep, in journeys often, in perils of water, in perils of robbers, in perils by my own countrymen, in perils by the Gentiles, in perils in the city, in perils in the wilderness, in perils in the sea, in perils among false brothers, in weariness and painfulness and sleeplessness, often in hunger and thirst, in fastings often, and in cold and nakedness. Beside the external things, the care of all the churches pressures me daily. Who is weak, and I am not weak? Who is led into sin, and I am not distressed? Ann manyen tèt nou, di Senyè, ouvè lespri m pou m konprann pawòl. Ann manyen kè nou. Senyè, ouvè kè m pou m resevwa pawòl. Amèn. Pawòl Bondye a nan 2 Korent 11, kòmanse nan vèsè 23 rive nan 29. Èske yo se moun k ap sèvi Kris la? M ap pale kounye a tankou moun ki deraye nèt. Mwen sèvi Kris la plis pase yo. Mwen travay pase yo, yo mete m nan prizon pi plis pase yo, yo bat mwen pi plis pase yo, mwen manke mouri pi souvan pase yo. An senk fwa, Jwif yo ban m 39 kout frèt. An twa fwa, Women yo bat mwen. Yon fwa, yo kalonnen m wòch pou yo te touye mwen. Batiman koule avèk mwen twa fwa. Yon fwa menm, mwen pase yon jou ak yon nwit nan dlo. Anpil fwa menm, lè m ap vwayaje konsa, dlo larivyè manke pote m ale. Bandi manke touye m, Jwif yo manke touye m tou, ata moun lòt nasyon yo manke touye mwen. Mwen te an danje nan lavil, mwen te an danje andeyò. Mwen te an danje sou lanmè, ata swadizan frè yo manke touye mwen. Mwen redi travay di, mwen fatige kò m anpil, mwen pase anpil nwit san dòmi, mwen konnen sa ki rele grangou ak swaf dlo. Anpil fwa, mwen te blije rete san manje. Mwen soufri fredi, mwen konn pa gen rad pou mwen mete sou do mwen. San konte anpil lòt bagay ankò, chak jou se tèt chaje pou mwen ak bagay mwen gen pou m regle pou tout legliz yo. Si yon moun fèb, la menm mwen fèb tou. Si yon moun tonbe nan peche, sa rann mwen malad anpil. Sa se pawòl Bondye. Amèn. Amèn, amèn. Pandan nou rete nan espri adorasyon sa a, ann aplodi, ann bat bravo pou di Senyè a mèsi. Ann nou aplodi pou di Senyè a li fidèl. Pou kote l pran nou pou nou la jodi a, se yon gras. Ann di l mèsi. Ann aplodi. Gade youn, gade akote w la, pran yon moun chita akote w la, di l ou byen kontan wè l, di l Bondye beni w. Di Bondye beni w. Nou kontan wè w. Nou ta renmen toujou wè w. E nou ta renmen wè lòt moun nan fanmi w tou. Vin avè yo, vin avè yo, vin avè yo. Ok, m di bon tout moun bonswa e byenveni. E moun gen lontan n pa wè yo, nou kontan wè nou. Nou toujou priye, nou kenbe nan lapriyè, nou konnen Bondye kapab. E chak fwa nou frè, nou wè frè ak sè nou yo, se yon benediksyon li ye pou nou tout. Donk, pou anons aswè a, se yon rapèl li ye pou nou, men n ap toujou raple nou, paske se de bagay enpòtan nan lavi kretyen. Donk, anons nou gen aswè a, kòm nou konnen chak dimanch, ok, vè 4 è 30, nou gen école du dimanche. Si nou kapab rive a 4 è 30 la, li ta bon anpil. Byen ke m konnen dèfwa li pa fasil, sitou moun ki gen timoun yo, men si n ka fè efò pou nou la, vini, paske se aprann n ap aprann pawòl Bondye a, n ap grandi espirityèlman. E a 5 è 15, nou gen priyè entèseksyon, epi 5 è 30, sèvis adorasyon an, li kòmanse. Donk a 5 è 30, boul, sèvis adorasyon an, li kòmanse. Chak, nou konnen ke chak madi, ok, apati de 6 è 45, nou gen etid biblik sou Zoom. Apati de 6 è 45, nou gen etid biblik sou Zoom avèk pastè nou. Se yon okazyon ankò pou nou grandi espirityèlman, se yon okazyon pou nou poze kesyon sou bagay nou pa fin konprann. Ebyen, Bondye ba nou opòtinite sa a chak madi a 4 è, a 6 è 45 sou Zoom. Nimewo a se 890 09 31 76 58. Vini an foul, vin beni nanm nou, vin aprann, paske n ap bezwen solid espirityèlman, sitou nan moman difisil sa yo. Chak jedi, alò m ap raple nou tou, le mardi, entre 4 heures et 6 heures, pastè nou, li disponib pou nou menm. Si nou gen yon ti koze n ta renmen fè pale avèk li, yon konsèy, yon ti de mo, yon priyè oubyen yon mo dankourajman, enben li la le mardi, 6, 4 è pou 6 è. Sa sèlman w gen pou fè, se rele pou rele nan nimewo telefòn sa a pou pran apwentman, 517 528 32 67. Si w poko gen nimewo a, se 517 528 32 67. Lè jedi, nou gen menm ti pwogram Zoom nan, nan menm nimewo a, 890 09 31 76 58. Sèl ti diferans ki gen lè jedi, nou p ap gen etid biblik, men n ap gen ti sèvis adorasyon nou, kote nou ap motive frè ak sè nou yo, n ap priye pou yo, n ap priye ansanm, epi nou gen de, si nou gen ti mo dankourajman pou frè ak sè nou, enben se yon opòtinite nou genyen pou nou fè sa. Donk nou ankouraje nou patisipe, mennen moun vini pou n pase ti moman beni sa le jeudi 6 è 45 nan menm nimewo Zoom nan 890 09 31 76 58. Donk nou konnen chak samdi nou gen reyinyon gwoup adorasyon an, se a 5 è 30 pou 7 è. Men pa bliye m di nou ke pòt la ouvè pou tout moun ki santi ke Bondye rele yo pou yo pa panse ke vwa w pa bon. Nou menm k ap fè l la se pa pi bèl vwa n gen pou sa. Men sa k motive nou se paske nou konnen lè n ap fè l, nou konnen n ap beni nanm nou epi n ap bay Bondye glwa ke li menm sèl merite. Donk tout sa w ap fè se pa pou nou n ap fè l, se pou Bondye w ap fè l. E m si ke si w fè sakrifis la ou vini, ou fè li, Bondye ap pran plezi nan sa. Ankò m ap raple nou ke samdi k ap, dimanch k ap 13, pa bliye ke lè ap chanje, y ap avanse de inè de tan. Donk mete sa nan kanè nou ke lè ap chanje dimanch pwochen, k ap dimanch 13, l ap avanse de inè de tan. Epi pa bliye tou, pou moun, ban m poze yon kesyon, konbyen moun ki vini avèk kat de pèseverans yo la jodi aswè a? 3 moun, 4 moun. An, frè Paul, w vin ankò la? Ok, pa w la te la deja, se byen. Enben, sa vle di ke frè Kola te tande anons nou te fè semèn pwochèn, semèn pase a. Si yon moun, li, kòmsi, ou konnen, aktivite pou vin legliz gen dwa bliye, gon lòt opòtinite ke w genyen, ou gen dwa kite kat la nan men pastè oubyen madan pastè, epi yo menm y ap kenbe pou ou chak fwa w vini, y ap jis note sa, ou p ap bezwen nan sonje li, o m bliye, donk li tou la, epi alafen y ap remèt ou, oke. Lòt anons nou gen ankò se pou manm bòd yo, samdi k ap 19, gen yon reyinyon bòd la a 4 è. Apati de 4 è, reyinyon bòd samdi k ap 19 mas k ap vini an. Donk mete sa nan kanè de nòt nou, pa bliye samdi 4 è. N ap tann manm bòd yo nan reyinyon. Ok, an gwo se sa m te genyen pou anons. Mwen ta renmen konnen èske nou gen yon moun k ap vizite nou aswè a? Nou ta renmen fè konesans avè l, nou ta renmen priye avè l, nou ta renmen swete l la byenveni, fè l konnen ke lakay li ye, se yon sèl fanmi nou ye an Kris. Donk si gen yon moun k ap vizite nou pou la premyè fwa, Trè byen alò mon frè m byen kontan resevwa aswè a nou diw byenvini e kiyès ki ap akonpanye w e kiyès yo ou ka prezante tèt ou si w vle ou ka vin devan an oubyen ok wa. Mwen se Anko Jean Berniste mwen di legliz bonswa. Bonswa. E mwen kontan wè nou. E mwen te karese lide sa a kèk jou pou m te vini, men malerezman, te gen yon kontretan. Mwen pa t kapab, men Lesenyè pèmèt ke aswè a mwen la. Amèn. Mwen akonpanye de frè Kenòl, mwen wè m chita menm kote ansanm avè li, e se li ki pèmèt ke mwen la. Mwen kontan wè nou, e nou se yon sèl nan Lesenyè. Mwen soti nan Lensel International Nazareth. Amen nou di w byenveni e nou kontan avè w aswè. Ann ba nou yon ti bravo pou frè nou an, pou l fè l santi ke se lakay li ye e nou swete ke mon frè se pa la dènyè fwa ke n ap wè w. Pòt la ouvri, louvri byen gran pou ou, pou w vin lakay ou, pou w vin adore avèk nou. Pa gen lòt moun ankò k ap vizite nou? Ok, nou gen yon lòt sè nou ankò k ap vizite aswè a. Se kòman w rele? Bondye beni nou. Amen. Mwen di Bondye mèsi pou gras li anvè mwen menm pou m kapab pami nou aprè midi an. Non pa mwen se la sè Guerda, mwen asepte Kris deja. Mwen se kouzin frè Sen Mak, se li menm ki envite m pou m adore avèk nou aprè midi a. Amen, amen. An nou ba yon ti bravo chodman. Bienvenue. D'ores et déjà nou di w sa se lakay ou ye, nenpòt ki lè n ap tann ou, ok, pou vin adore, pou kontinye beni nanm ou avèk nou. Prezans sèlman se yon benediksyon l ap ye pou nou, se yon siy dankourajman l ap ye pou nou tout. Donk nou di tout moun sa yo, de moun sa yo byenveni, epi n ap tann nou ankò pou nou kontinye adore Bondye ansanm. Donk, moman gato a rive la, e kiyès ki t ap fete semèn sa a? Si gen yon moun ki t ap fete semèn sa a, m envite w vini devan, pase devan, pou n kapab chante pou ou. O, nou gen yon jèn gason la, byen fre, k ap vini la, ki t ap fete. Nou di Bondye mèsi. O, ok. O, nou gen yon madmwazèl tou k ap vini. Te gen anpil gato k koupe semèn sa a, en? Ok, come here. All right. Pa gen moun ankò ki t ap fete? Nou ta renmen priye avè w, nou ta renmen chante pou ou. Ou pa bezwen timid, kòm mwen di w se lakay ou ye. Pa gen moun k ap fete ankò? Ok. Ok, aprè. Donk, Olivier. Jèn gason sa a, li rele Olivier David Richemond. Se pitit gason mwen. Se premye pitit Bondye te beni m avè l. Li di Bondye mèsi, li kapab wè yon lòt jou ankò nan lavi li. Se yon benediksyon li ye. Men m ta renmen li menm li mande ki rekèt de priyè pèsonèl li. Ok? Paske gon li gen rekèt de priyè, li ta renmen mande kisa w ta renmen pastè a priye pou aswè Olivier, a lokazyon de anivèsè. M ta renmen Jezi beni nou tout fanmi epi m. M ta renmen Jezi ede m avèk tout bagay m gen nan lavi m e pou tout sa l fè pou mwen. Amen. Li ta renmen ke Bondye beni fanmi l e Bondye akonpanye l nan tout sa l ap fè nan lavi l. E li di l mèsi tou pou sa Bondye fè pou li deja e sa l ap kontinye fè pou li. Amen. About you? Kisa w ta renmen l priye pou pou fèt ou? Pou tèt fè mal manman m yo. Pou? Tèt fè mal manman m yo. Oh, ok, ok. Manman w konn gen tèt fè mal, ou ta renmen ke Bondye geri manman w, pa vre? Ou pa bezwen pè non, sa w mande a l ap reyalize, o non de Jezi, tande? E kisa w ta renmen nou priye pou ou ankò? Pou men manman m. Amen ah wè kè timoun pri wè li bliye tèt li wi li mande pou Bondye pran swen manman l amen ok pastè m ta m panse ou tande tout rekèt de priyè sa yo ok pastè ap fè sa mikwo. Ladies first, ok with that? Alright. Etènèl Bondye Toupwisan, nou beni non w, nou ba w glwa, ou menm sèl merite. Papa, pawòl ou di kite timoun yo vin jwenn ou, paske wayòm ou an se pou moun ki sanble ak yo, ki konpòte yo menm jan ak yo. Senyè, nan moman sa a, nou prezante devan w se avèk pitit fi w, ou konn tout bagay, Senyè. Papa, li mande pou tèt fè mal manman l avèk ponyèt manman l k ap fè l mal, li mande pou geri yo pou li, Senyè. Papa, pawòl ou ki pa janm bay manti, Senyè, nan Ezayi 53, li di te mize, Senyè, e li te tout chatiman nou ta dwe, Senyè, fè te tonbe sou nou yo. Li te pran yo pou nou. Akoz de tout kout frèt ou yo, Senyè, tout mak ki te nan pran nan do ou yo, nan men ou, nan tèt ou, nan pye ou, ou di nou jwenn gerizon. Senyè, nou di w mèsi paske w ap geri manman li aswè a. Mèsi pou gerizon divin ou. Senyè, ou di se ou menm ki Letènèl e ou geri tout maladi, Senyè. Pa gen okenn bagay ki twòp pou ou. Pè, aswè a nou prezante devan ou, Senyè, avèk manman li. Ou kapab mete yon gerizon divin nan kò li kounye a la menm o non de Jezi. Pè, nou priye pou li menm. Li va grandi nan prezans ou. Li va grandi nan sajès avèk entelijans. Pè, tanpri, ou va fè l vin yon fanm de Dye. Pè, tanpri, pandan l ap grandi, ou va fè l devlope tout entelijans, tout sajès, tout potansyèl ke w mete nan li menm pou l kapab vini egzakteman moun ke w vle l ye a. Pè, nou pote, nou lage kouvèti espirityèl nou sou lavi l, Seyè. Li va pwoteje, li va kache, li va sere. E ke lonbraj Toupwisan va rete avèk li pandan l ap grandi. Nou priye w konsa, o non de Jezi. O non de Jezi. Hey, Oliver. Good to see you, man. Good. So you know what? How old is he? Woo, 21. There's one thing that comes with 21 is drinking the right drink. But I would advise you not to do this. Give up. Amen. We thank you for all you've done. Father, you heard his voice. He wants you to be his life. He wants you to be with him in everything. And Father, I am praying for him tonight and everything that he would have to do in his life, wherever he would have to step in, wherever he would have to take. Oh, Heavenly Father, wherever, any road that you have to go through, any situation, circumstances, I'm praying that you will be with him. The same way you were with David, when he was going to the battles, when he was going to take the cities and continue to work for you, he always paid attention and asked for your guidance. The same way, Lord, your son also has asked tonight that you stay with him in everything. And he also thanks you for everything that you've done in his life. Heavenly Father, I pray for wisdom. I pray for understanding over his life. I pray that he will grow up and continue to grow up in your presence to become the man that you have called him to be. I pray that all your potentials will be in him. I pray that your blessing will be over his life. Wherever he goes, Heavenly Father, I'm praying for your favor. You will favor him in his school. You will favor him in his life. You will favor him in his family. You will favor him in his work. And everything that he will take, he will try to do, he will try to start, you will be with him. Your favor will be with him, not only tonight, but most importantly, I pray that you will keep him in your ways. You will keep him in your knowledge. You will keep him in your salvation. Not only tonight, but until you come back. In the name of Jesus. Amen. Amen. Nou di Bondye mèsi. N ap mande koral la vin akonpaye mwen silvouplè pou n chante pou Olivier avèk. Ok. chante tou, n ap chante ansanm. Bon anivèsè. 3, 4. Bon anniversaire, nos vœux les plus sincères. Que ces quelques mots nous apportent bonheur. Que l'année entière, que l'année entière vous soit douce et légère. Et que l'an fini, nous soyons tous réunis. Pour chanter en chœur.